mete sou pye nan zòn Terye Wouj. Jovenel Moïse, prezidan Jovenel pa ta ka pa mouri pou sa. Nou wè li mesye, lè asasen kriminèl yo fin touye prezidan, yo di w li pa t gen anyen li te fè anndan peyi a. Ou wè li, sa se izin asfalt prezidan Jovenel Moïse te fè. Li te fè pou pèp Nòdès, pèp Nòdwès, pou zòn yo asfalte pou yo sispann mache nan pousyè. Anben nèg yo touye prezidan, men yo rete la. Yo pa janm ka fonksyone non. Depi prezidan fin mouri a tout bagay bloke wi. Ariel bloke tout bagay. Ariel gen kontra avèk Abenadel pou tout sa yo vin leve. Sa yo gentan vann deja. Ariel 40 milyon dola t nan men w lan, nan men ou pran nan men Abenadel la pou bloke baraj Rivyè Masak. Lajan w pran nan men yon gwoup siwo-libanè pou vann izin asfalt yo. Anben jodi a, m vin la avèk staff jounalis yo. M vin moutre yo, men yo, tou nèf. Sa yo poko janm itilize. Men ni! Èske Jovenel te ka pa mouri? Nou wè yo mesye. Sa yo poko janm itilize. Men yo. Milyon ki la. Sa yo poko janm itilize. Men sa gwoup siwo-libanè. Men sa Dimitri Vorbe. Kontra blakawout, kontra asfalt, men poukisa yo touye Jovenel? Nou wè yo? Èske n wè yo? Jodi a m ap mande pèp ayisyen an, kale je nou pou n konn kiyès ki sanble nou. Jodi a, si yon moun bezwen vin eli nan eleksyon, fòk pwojè Jovenel yo fòk y avanse. Jodi a, fòk wout yo, lè Jovenel te bezwen fè wout, se pa, m tande 1 milyon dola, yo fè yon kilomèt wout. La, lè ou gen asfalt ou, li p ap koute Jovenel menm 400 mil dola ameriken. 1 milyon dola ameriken, Dimitri Vorbe te konn fè kontra, te pran pou kontra wout la. Lè l gade l wè Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse, achte sa yo pou wout ka fèt anndan peyi a, yo touye l. Li mete tèt a Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe mete tèt a Reginald Boulos avèk yon seri de gwoup asasen, kriminèl, politisyen tradisyonèl. Yo manje Jovenel! Men pou sa yo manje Jovenel la, paske l te vle pou peyi a devlope. Li te vle pou pèp ayisyen gen wout. Li te vle pou n te gen manje nan asyèt nou. Li te vle pou n te gen kouran 24 sou 24. Men yo, nou wè yo? La nou nan Kafou Jezi, nan Karakòl. Se sa yo pa t vle nou konnen. Kisa Jovenel t ap mennen? Kokorat! Asasen kriminèl nan Pòtoprens. Di w Jovenel pa t fè anyen. Konbyen prezidan t pase mesye? Di m non. Pase vin gade non mesye. Konbyen prezidan t pase anndan peyi a ki achte sa, ki te kòm richès pou pèp ayisyen? Konbyen prezidan? Konbyen prezidan t pase anndan peyi a? Konbyen prezidan t pase ki fè sa ki te pou pèp la? Sa se yon izin asfalt wi. Dimitri Vorbe wè l pa ka vann yo, anben l touye Jovenel Moïse. Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, kolonn brant yo, yo wè yo pa ka vann sa yo, yo touye Jovenel. Men Ariel vin vann yo. Men Ariel vin vann bagay Jovenel achte ki te pou pèp la. Sa e pou pèp la li ye. Ariel vin vann yo. M ka moute sou li se bagay prezidan mouri kite pou mwen. Èske nou wè yo? Bagay prezidan mouri kite pou mwen. Kite pou pèp la. Jodi a, Ariel, Ariel, ou p ap ka deplase sa yo la. Sa e pou pèp la yo ye. Ariel gentan pran lajan nan men yon gwoup siwo-libanè, nan men yon gwoup asasen pou l vin deplase sa yo la, pou l vann yo a konpayi prive. Jodi a n vin denonse gang sa k nan tèt peyi a. Ariel se gang li ye. Men sa l vann. Èske n wè bagay ke pou Jovenel Moïse kite pou fè wout pou pèp la? Ariel vann yo. Mezanmi, fè mesaj la pase. Ariel vann izin asfalt yo. Jodi a,